Gen de vèb ki vrèman itilize an pòtigè, men anpil dèfwa ke moun yo konn konfonn youn nan plas lòt. Sa sa vle di? Sa vle di gen yon gran diferans antre de vèb sa yo. Ok, kòm te wè nan tit videyo a, de vèb sa yo se amar e gostar. Amar e gostar, pou nou menm an kreyòl, li kapab vle di yon sèl bagay, li kapab vle di renmen. Men ki diferans ki egziste antre de vèb sa yo? Nou pral wè de tip de diferans kote ke nou pral esplike w yon fason ki ap klè, yon fason ou kapab konprann nan videyo sa, ok. Donk rete jiska lafen videyo a pou w kapab konprann tout kontni sa ke n ap pote pou ou jodi a, ok. Ann ale nan videyo a. Hola, byenvini nan lòt videyo. Non pa m se Roberson e nou sou chèn Hobson MTL kote ke nou pral fè yon kou pòtigè pou ou. E pa bliye si w fèk tonbe sou chèn nou an, n ap mande w va abòne avèk chèn nou an paske nou pote anpil kontni k ap itil ou, non sèlman pòtigè men gen anpil lòt bagay ke nou pote ki ap ede w kapab motive w chak jou, ok. Donk jan ke m te anonse l nan videyo a, nou pral fè yon diferans pou ou antre de vèb ki se vèb gustar e amar. Pou nou menm an kreyòl, n te di konsa, tou de vèb sa yo kapab tradui pa renmen. E an fransè, li kapab pa aimer. Donk gen yon diferans, menm jan ke gen anpil lòt vèb tankou vèb ser e estar gen diferans an pòtigè. Donk vèb gostar e amar gen yon gran diferans. Menm jan pou nou menm an kreyòl l ap renmen. Donk ou menm ki pral pale lang nan, pa egzanp ki ap viv Brezil oubyen ki gen ide pou ap pale avèk yon brezilyen, li enpòtan pou kapab konprann diferans sa. Donk diferans ki gen an, li pa konplike. Jis avan ke m ap di nou, alafen videyo a n ap gen pou n konjige tout vèb sa yo pou ou. Donk rete jiska lafen pou kapab konprann byen kòman ou kapab konjige vèb sa yo o prezan e o pase. Ok? Donk, diferans ki genyen an, premye bagay la, n ap pran vèb gostar. Gostar, li vle di renmen jan ke n te di l la, men li bay yon ide ki fèb. Sa vle di, pa egzanp, si w ap di yon moun ou di eu gosto de você. Sa k pral pase, se ke se yon renmen li ye, pou nou menm an kreyòl. Men sof ke sa ka rive se yon renmen ki se yon senp apresyasyon, sa ka rive se yon ide ke, ah, m jis renmen moun nan, m renmen fason l ye, m renmen sa l fè. Ok, men ki petèt pa tèlman gen yon fondman, ok. E amar, li menm li pral plizoumwen sa ki m te ka di ki pi pwisan. Pa egzanp, lè w di yon moun eu amo você, sa se yon bagay ki fò. Se kòmsi m te ka di w, se yon renmen ki pa sèlman yon jis yon apresyasyon. Pa egzanp, yon manman kapab di pitit li, eu amo você, filho. Pa egzanp, se manman li ye, bon, m pran egzanp manman paske le pi souvan, lanmou an kòmsi li konn plis eksprime lakay manman e pitit. E tou sa, donk m pran egzanp sa. Sa vle di amar la, se yon bagay ki vrèman forte. Sa vle di yon bagay ki fò. Ok? Pa egzanp, si w fèk rankontre yon moun, e m pran egzanp yon Ayisyen ki sot Ayiti, ki vini Brezil avèk 35 an, li pral jwenn avèk yon Brezilyèn ki l fèk rankontre la. Li fèk rankontre ak moun nan, Brezilyèn nan ka di, eu gosto de você. Pou ou menm Ayisyen, w ap konprann se li renmen m, a li renmen m. Men sa ka rive li renmen w, e se petèt paske li wè w ou fè akademi, ou ti jan gwo, li renmen w kòmsi fason w ye eksetera. Men se pa kòmsi li gentan amar w, m di l konsa. Ok, donk se pa di m di yon Brezilyen pa ka renmen yon Ayisyen, ok, se pa sa ke mwen di. Sa vle di ke m di konsa lè w fèk rankontre a moun nan, l ap difisil pou w tou di moun nan eu amo você. Pou ki rezon ou dwe evite sa? Paske sa ka rive, e pran le ka de mesye yo, oubyen medam yo tou, pou yon moun, petèt isi Brezil ou renmen, epi ou pral pale avèk moun nan, epi denkou an di moun nan eu amo você, moun nan ka tou pa kwè w. Paske le pli souvan nan tradisyon brezilyen an, m te menm arive poze yon brezilyen kesyon sa lè m te fèk vin Brezil, e kòman yo konprann mo sa yo, gostar e amar. Li te di m pa egzanp, jan yo konn di o Brezil y ap pale de ficar, yo konn di ah w ap ficar ansanm avèk moun nan, sa vle di w ap fè yon ti moman ansanm avèk moun nan, yo di você gosta da pessoa, sa vle di ou gosta de essa pessoa. Men pa egzanp, lè w gentan fin marye ak moun nan, ou gentan kòmsi gen yon vi ansanm avèk moun nan, ou gentan gen yon, sa yo rele paixão, ou gentan gen yon pasyon pou moun nan, lè sa, ou kapab konsidere kòm amar. Ok? Donk, pou n kapab konprann pi senp sa ke m ap pale de gostar e amar, paske nou di gostar la li pi fèb e amar la li pi fò, ok. N ap pran tout ti egzanp pou nan tablo sa kote ke n ap itilize anglè, nou p ap itilize ni kreyòl ni fransè paske fransè e kreyòl la li prèske nan yon menm sans nan lè l pral tradui gostar e amar la. Donk n ap pral pran anglè pou n kapab montre w pi byen, ok. Donk jan ke nou di l la, pa egzanp, gostar li kapab li mwens pwisan, sa vle di se pa yon bagay ki twò pwisan. E li bay ide kisa? Li bay ide avèk to like an anglè. To like. Ok, moun ki pale anglè yo oubyen moun ki plizoumwen te konn tande ti vèb sa a, nou kapab konprann trè senp. Sa vle di li bay yon ide de to like. Ok? Epi amar. Amar li menm li bay ide de to love. Amar, li bay ide de to love. Sa vle di li tradui to love an anglè. Pa bliye si w te deja konn pale anglè, to like epi to love, se menm bagay la yo ye pou ou menm an kreyòl, ki se renmen. Epi, li bay yon ide ki pi fò, se sa sa vle di. Donk, ide prensipal la, se kisa l ye? Se ke gostar, li bay yon ide de ki pa twò fò, kòmsi, ah, se jis yon apresyasyon oubyen ki kapab toujou yon renmen vrèman. Ok, pa egzanp, si w ap di konsa ou renmen chen, le pli souvan w ap itilize gostar, eu gosto de cachorro. Ok? Sa ka rive ke ou vin gen chen an tou. Kòmsi si chen an se chen pa w, ou kapab di, e ou amo meu cachorro. Sa pral depann de ki santiman w ap travèse pou chen an, ok? Donk, dezyèm ide ki gen ant gostar e amar la, se ke gostar la li menm ou kapab itilize anpil dèfwa pou de choz. Pa egzanp, eu gosto do meu carro. Ok? Sa ka rive nan langaj jesti moun ap pale, li vle montre ke tèlman li renmen bagay la fò, li kapab di eu amo meu carro. Men se yon choz li ye, paske li pa gen okenn santiman li kapab ba w an retou. Ok? Pa egzanp, yon chen tou. Yon chen, ou kapab di yon chen, eu gosto do meu cachorro. Menm jan tou, pafwa ou kapab di eu amo meu cachorro. Paske sa pral depann de ki, m te ka di, ki santiman ki ap travèse de ou menm avèk chen an. Men sèlman sa ke m vle pou ki rete pou nou nan leson jodi a, se ke gostar se pou yon bagay ki pa twò pwisan, epi amar se pou yon bagay ki vrèman pwisan. Donk, lòt bagay ke m te bezwen wè ansanm avèk nou ki sipè enpòtan lè w ap itilize de vèb sa yo, se ke lè w ap itilize gostar, li sipoze toujou akonpanye de yon de, ok? Pa egzanp, de. Poukisa w sipoze fè sa? E rezon m pa ka ba nou l, men sèlman li se yon règ li ye. Sa vle di ou sipoze aplike l. Lè w ap itilize yon fraz, w ap konjige vèb gostar, ou sipoze toujou mete yon de. Pa egzanp la, se gostar de. Donk, sa k pral fè w konnen sa? Pa egzanp, yo di w, quem gosta, gosta de alguma coisa. Ok? Sa vle di, yo di moun ki renmen, renmen yon bagay. Se poutèt sa, kòmsi nan kontèks gostar, l ap toujou gen yon de. Pa egzanp, si n ta fè yon fraz, n ap di, eu gosto do Haiti. M pran yon egzanp ki senp, ok? Eu gosto do Haiti. Ki vle di, mwen renmen Ayiti. Ok? Menm jan ou kapab di eu amo, ok? Donk, sa ke m vle pou nou wè la, se ke chak fwa w ap itilize gostar, w ap toujou mete yon de. E sesi se pou tout tan. Kèlkeswa tan w ap itilize, w ap toujou mete gostar de. Pa egzanp, pou kondisyonèl, eu gostaria de fazer alguma coisa, ok? L ap toujou rete konsa, w ap toujou mete de a. O prezan, menm bagay la. Eu gostei de você. Eu gostei dele. Sa se pase toujou. Se sa ke mwen toujou mete de a. Ok? Donk, pou amar la, kijan li ye? Amar la li menm, li ap senp. Amar la, li p ap gen ankenn de. Sa vle di, lè m ap konjige vèb amar, m p ap met de ladan l. M ap annik di amar la nòmal. Pa egzanp, eu amo você. Eu amo meu país. Eu amo minha vida. Eu amo Deus. Eu amo tudo. Lè sa ke l pa pran ankenn de. Ok? Donk, m espere ke nou te konprann ti diferans sa ki trè senp. E pou n tèmine videyo nou an, n ap pral konjige vèb sa yo o prezan e o pase pou yon fason ki ap ede w rapid pou w kapab aprann pòtigè pi rapid. Ok? Ann swiv ansanm. Sa se prezan tou de. Eu gosto. Tu gostas. Você, ele, ela gosta. Nós gostamos. Vocês, eles, elas gostam. Poukisa nou mete tout sa yo ansanm? Paske nou te deja konnen ke lè w ap konjige vèb sa yo, e você avèk twazyèm pèsòn yo, y ap pran menm tèminezon. Se poutèt sa ke si nou di konsa, e você, ele, ela gosta. Ok? Donk, amar, prezan amar toujou, n ap swiv, se eu amo. Tu amas. Você, ele, ela ama. Ok? Poukisa nou pwononse sa kòm ama, nou pa di ama? Donk, poukisa ke nou di amas anpil dèfwa ke nou ap pwononse? Paske anpil dèfwa kòmsi menm jan a, n, e, menm jan lè ke ou gen a, n, ou di anna, pa egzanp, lè ou gen a, m tou, ou kapab di, e, an, li gen son an. Kote sa ou di anma. Men si ou di amas, y ap konprann, ok? E, nós amamos, nós amamos. Vocês, eles, elas amam. Vocês, eles, elas amam. Sa se prezan, ok? Donk, e, pou pase a, li trè senp. Youn nan bagay ke te bliye di, se ke de vèb sa yo se de vèb ki regilye. Sa vle di se vèb ki regilye, yo fasil konjige. E si w t ap swiv, w ap wè ke tèminezon yo se menm bagay la, ok? Nou te deja fè yon videyo kote nou t ap montre kòman ou kapab konjige tout vèb an pòtigè, e lè sa ke nou te pote anpil vèb pou ou. Donk, e si ke ou potko gade videyo sa, ou kapab al gade li. Konsa ou kapab konjige ni o prezan, ni o pase, ni o fiti, ok? Donk, ann al gade pase ansanm. Pase, se eu gostei, tu gostaste, você, ele, ela gostou, nós gostamos, vocês, eles, elas gostaram. Ok? Donk, sa se pase. Ok? Ann al gade pou amar. Amar la, l ap menm jan, menm tèminezon l ap genyen. Ann swiv. Eu amei. Tu amaste. Você, ele, ela amou. Nós amamos. Vocês, eles, elas amaram. Donk, gen moun ki ap poze kesyon, poukisa la m pa mete de a? Byen konprann sa m ap di a. Mwen di konsa ke n ap toujou mete de a, pa egzanp, lè n pral fè fraz. Ok? Men nan kontèks sa, kòmsi se pa fraz m ap fè, se konjige m ap konjige vèb la, sa vle di lè yo mande w pou konjige vèb gusta, ou p ap mete de a. Men si yo di w fè yon fraz avèk gusta, w ap toujou mete de a. Ok? Byen eseye konprann. Pa egzanp, eu gosto de comer. Sa vle di mwen renmen manje. Ok? Donk, m espere ke nou te renmen ti videyo sa. Pa bliye pataje, bay yon like epi sitou abòne avèk chèn nou an pou w kapab ankouraje nou pote plis videyo e ede kominote ayisyèn nan nan Brezil, ok. Um abraço e até mais!